Èske nou konnen gen bagay ki alamòd Ayiti, men ki pa alamòd isit Brezil? M pral ban nou egzanp byen klè. Dan kase. Dan kase, dan devan kase. Bagay sa, gon epòk li te alamòd anpil Ayiti. Gen moun ki te menm konn pran pens pou kase dan yo. Mwen menm, lè m te gen 11 an, Ayiti, m te tonbe, dan m te kase. Sa vle di m grandi avèk dan kase, m fè chèlbè dan kase, paske peyi m, lè w gen yon dan kase, gade se chèlbè w fè ak sa. Timoun, lè m vin isit Brezil, m travay nan salon. Yon lè pandan m ap travay pou yon kliyan epi kliyan ap pale ansanm avè m, m ap pale ak kliyan epi kliyan an di m konsa, ou anfòm? M di wi, m anfòm. Epi li di, m ap travay nan yon klinik dantè e si w vle m ap pase w kontak mwen. Kounya m di ok. Paske nan tèt mwen, m gen lontan m pa ale nan, m pa al wè dantis isit lan. Ou konprann? M di ok, m ap pwofite sa. Epi m ale. Lè m rive nan dantis lan, li te gentan pale ansanm avèk doktè a. Doktè a pwopoze pou m ranje grenn dan devan ki te kase a. Epi m aksepte, ou konprann, se yon, m anvi wè sa tou paske sa fè lontan m pa ranje, m pa tou wè m avèk yon dan, avèk dan m nòmal, ou konprann, paske dan m kase depi lè m timoun. Epi m ranje dan nòmal, ok. Timoun, lè kliyan sa tounen nan estidyo a, m pral eksplike nou sa k pase. Kliyan tounen, kliyan chita nan chèz lan epi l di, e kounya Stella, kòman w santi w? M di, kòman? M pa konprann. Epi l di, ou plis asiran kounya pou w ri, ou plis ka ri devan moun kounya, ou santi w byen pou w ri. M di, poukisa? M pa konprann rezon an. Bon, m pa konprann sa k fè w di sa. Li di, wi, paske w te gen yon bout dan. E isit lan lè moun gen bout dan, moun yon ti jan jennen, moun pa alèz. M panse ou pa t alèz tou. M di, kisa? E lè sa l ap di m ke se yon wont isit lan pou lè yon moun gen yon dan kase. Li se yon wont pou, ou prèske pa wè moun avèk dan, avèk bout dan isit lan. Ou konprann? Paske li se yon wont. Moun ou wè ki genyen l lan, ou mèt konnen se mwayen l pa genyen pou l ranje l. Etan, dam sa ki te ban m kontak moun sa, ban m doktè sa pou m t al ranje dan m nan, se paske l te panse ke m te wont, m pa t ko gen mwayen pou m al ranje dan an. Kounya li ban m yon kontak yon doktè ki pa tèlman chè pou m al ranje dan nan. E lè sa m ap montre kliyan tout foto m Ayiti, m fè foto avèk dan griyen, tchuiss, tchuiss, tchuiss. Ou konprann, pou m montre yo ke m pa t janm gen wont lè m te gen bout dan nan peyi m, paske peyi m, m tou rakonte l ke peyi m, e sa te alamòd yon epòk, paske yon gon epòk moun te konn pran lim, y ap limen dan yo pou yo fè yon mak nan dan yo, pou yo fè yon tras nan dan yo, gen moun ki te konn pran pens pou yo kase dan yo. Ou konprann? Men timoun isit lan, sa trè pa alamòd. Isit lan se yon wonte li ye. Moun pa wè sa byen ditou. Yo pa wè sa bon ditou, ditou, ditou avèk bout dan nan bouch ou. Si w gen bout dan nan bouch ou, al wè yon dantis, ranje bout dan la nan bouch ou. Mèsi.